Pinga w janm asepte ni dakò yo di w ke ou s on moun ki enkapab. Pa janm asepte yon pawòl konsa, pa janm kwè yon pawòl konsa, e pa janm kite kèlkeswa moun di w yon pawòl konsa. Li te mèt te fanmi, yon bon zanmi de konfyans, li te mèt te mari oubyen madanm. Ou pa dwe janm asepte yon moun kanpe nan figi w pou l di w ke w enkapab, nan lide pou l fè w kwè ke pwojè sa, objektif sa ke w genyen an, li twòp pou ou menm, ou twò piti, ou pa alawotè, donk chèche yon bagay ki pi piti pou w fè. Ou pa dwe janm asepte sa. Mwen vle di w yon bagay. Tout bagay ke w wè k ap fèt nan mond lan la, pa egzanp Lachin ki se yon egzanplè nan sa ki rele envante de seri de bagay, li fèt avèk yon sèl fason, li fèt nan yon sèl fason. Yo itilize boul tèt sa ke w ap gad la, ki gen yon crâne ladan l, enben se li menm ki reyalize tout sa ke w wè k ap reyalize yo. Donk, pwojè sa ke w genyen an, ke m wè ki parèt tou piti devan sa ke lòm kapab fè, li pa reprezante anyen devan sa ke ou menm ou ta kapab sipoze fè. Donk, si yon moun ta parèt devan w pou fè w kwè ke ou twò piti, kanpe nan figi l, fè l konnen se manti. Pa bliye ke tout sa ke mond sa reyalize, ke petèt ki kapab parèt nan imajinasyon w, ki totalman enposib, si w ap gade yo dèyè yon telefòn, ou kapab toujou di ke sa se yon aplikasyon, sa se yon lejand. Ebyen, menm lejand sa ke w kapab di ke l ye a, ebyen, se yon imajinasyon ki fè l e l soti anndan boul crâne lòm. Ou bezwen konnen ke pa janm gen bagay ki twò piti pou w fè antanke lòm. San ke n p ap inyore, gen de seri de gwo pwojè pou ou genyen, fòk ou dakò pou kòmanse nan yon nivo. San ke ou pa di konsa ke, ban m ale dwat nan bi ke m genyen an, san ke ou pa dakò fè eksperyans, kòmanse nan yon nivo aprantisaj. Men pou yon moun ta vle fè w kwè ke sa ou pa kapab fè l, ou p ap kapab met biznis sa ke w di an, ou p ap kapab fè tèl bagay, ou p ap kapab aprann sa, pa janm dakò yon moun fè w konnen ke ou enkapab nan lavi. M pa di ke pou ou menm ou èdmi moun sa non, men w sipoze konsidere l kòm yon èdmi ki kapab detwi w, ki kapab di w ke menm lè ke w vivan, ou antere. E ki kapab fè w kwè ke se timoun sa ke w kapab ye sèlman, ou pa kapab gwo sa. Gade mond lan. Gade tout eksplwa ke mond lan fè. Gade tout bagay ke lòm ap envante. Sitou nan peyi ki plis avanse yo. Yo reyalize yo yon sèl fason. Yo reyalize yo atravè sèvo yo. Se sèvo a k pot tout enfòmasyon sa ba yo menm, epi yo pèmèt ke sa k anndan crâne yo a, li vin reyèl. Se sa k fè ou menm, ou dwe gade pwojè ke w gen an, epi konpare l avèk sa ke lòm ap fè. Menm konpare l avèk telefòn sa k nan men w lan, ke ou menm, ou poko menm ka imajine kijan yon telefòn fè kreye, kijan l fè tou gen tout bagay sa yo ladan l, kijan l fè entèlijan konsa. Sèvo w poko menm ka imajine sa. Pandansetan, w gen yon ti bagay ki parèt tou piti, epi w ap gade telefòn sa k nan men w lan, yon jèn parèy ou ki nan antrepriz la, ki nan anviwònman sa kapab kreye l, epi pou ou menm ou gen yon ti bagay tou piti konsa nan men w, yon ti bagay ki parèt nòmal, ke moun kapab gade yo pap menm di sa son lejand, ke tout moun ki pap ka menm ka etone yon moun si l wè l, epi pou yon moun parèt devan w pou l di ke monchè sa enposib. Yon bagay ki pa ka etone kenn, menm yon timoun 5 an w fè l, li pap sezi, paske pou li menm sa pa yon bagay ki parèt etranj, epi pou yon moun di w ke ou enkapab. Pa janm asepte yon moun kanpe nan figi w pou l di ke ou se yon moun ki enkapab. Elwanye moun konsa, kouri pou moun konsa, epi antoure w avèk moun ki kwè nan pwojè w, ki kwè nan objektif ou. Mèsi. Pinga w janm asepte ni dakò yo di w ke ou s on moun ki enkapab. Pa janm asepte yon pawòl konsa, pa janm kwè yon pawòl konsa, e pa janm kite kèlkeswa moun di w yon pawòl konsa. Li te mèt te fanmi, yon bon zanmi de konfyans, li te mèt te mari oubyen madanm. Ou pa dwe janm asepte yon moun kanpe nan figi w pou l di w ke w enkapab, nan lide pou l fè w kwè ke pwojè sa, objektif sa ke w genyen an, li twòp pou ou menm, ou twò piti, ou pa alawotè, donk chèche yon bagay ki pi piti pou w fè. Ou pa dwe janm asepte sa. Mwen vle di w yon bagay. Tout bagay ke w wè k ap fèt nan mond lan la, pa egzanp Lachin ki se yon egzanplè nan sa ki rele envante de seri de bagay, Li fèt avèk yon sèl fason. Li fèt nan yon sèl fason. Yo itilize boul tèt sa ke w ap gad la, ki gen yon kràn ladan l, enben se li menm ki reyalize tout sa ke w wè k ap reyalize yo. Donk, pwojè sa ke w genyen an, ke m wè ki parèt tou piti devan sa ke lòm kapab fè, li pa reprezante anyen devan sa ke ou menm ou ta kapab sipoze fè. Donk, si yon moun ta parèt devan w pou fè w kwè ke ou twò piti, kanpe nan figi l, fè l konnen se manti. Pa bliye ke tout sa ke mond sa reyalize, ke petèt ki kapab parèt nan imajinasyon w, ki totalman enposib, si w ap gade yo dèyè yon telefòn, ou kapab toujou di ke.